telespektatè, espektatè, fidèl entènot, zanmi nou ki toujou branche nou, nou toujou di se yon gran plezi, yon kè kontan chak lè emisyon Lasante se lavi rankontre ou, se toujou yon gran plezi pou nou. N ap tou pwofite di ou like paj la, abòne, kòmante. Pa pase paj la san ou pa like. Donk a chak fwa ou kwaze nou, nou pa janm pa pote yon bon ti konsèy k ap bon pou ou. Jodi a nou genyen pou nou pale ou de kansè lakay timoun. Konsa tou n ap wè kansè ki pi frekan lakay timoun yo. Donk jodi a se sijè sa nou pote pou ou. Jis avan ke nou ekspoze sijè an, donk nou p ap janm bliye envite ou, sitou nou menm jèn, ale chwazi pwofesyon pa w la nan Inivèsite Nelson Mandela d'Haïti ki sitiye Dèlma 53, ri Cauvin nimewo 16. N ap salye administrasyon UNEM. Answit, nou ap salye Pwomosyon Safir, n ap salye espesyalman ISIJ, Institut Supérieur des Sciences Infirmières et Techniques Jenner. Pwomosyon Safir, je vous salue. Bar Resto, bonjour mon ami, san yo, emisyon sa li pa t ap posib. Li sitiye nan Balalu, nimewo 52. Lè w bezwen vin enjoy ou, pase la e w ap enjoy ou ase byen. Vin enjoy ou avèk Bonjour mon ami. N ap pran ti kout poz, n ap tounen tousuit. Nou retounen ankò, jan nou te di ou an, nou vin pale ou de kansè, espesyalman kansè ki pi frekan lakay timoun. Anpil fwa nou konn tande yon timoun fè yon kansè, yon timoun fè kansè, ou konn ap poze tèt ou kesyon, kòman fè yon timoun gentan gen kansè? Donk, sa egziste, sa egziste, e jodi a nou vin pale ou de sa. Kisa kansè a ye? Nou defini kansè tankou se maladi kote ke ou genyen yon seri selil anòmal ki ap divize nan kò ou de fason enkontwolab. Lè m di de fason enkontwolab, sa vle di ou pa ka kontwole l. L ap divize, l ap miltipliye, l ap divize. Donk, selil sa yo pa kapab kontwole yo. Epi lè y ap divize konsa, yo pral rive detwi lòt tisi ki nan kò yo. Y ap detwi tisi yo au fur et à mesure. Donk, se sa ki kansè la. Anpil fwa ou konn wè ou gen yon ti boul ki leve. Ok, jodi a ou te wè ti boul la, li gwosè yon bouton, pa egzanp. Epi, demen si Dye vle, ou leve ou wè l pi gwo. Ensidsuit, ou wè l pi gwo, ou wè l pi gwo. Donk, sa fò w ba li anpil enpòtans. Nou pral bezwen konnen diferans ant timè e kansè. Donk, li kapab yon mas de tout tip. Pa genyen yon diferan timè avèk kansè. Ok? Yon timè kab yon kansè, tou, ensidsuit. Donk, li kapab beniy, li kapab maliy. Kòman nou pale de timè beniy? Se lè li gen yon kwasans ki lan. Sa vle di, ou wè ti boul la leve la, l kapab pase plizyè tan, gen moun ki konn vin lopital, li di, a, m gen nenpòt 2 zan depi m gen ti boul sa la. Donk, sa li pa gen yon kwasans ki rapid. Men, lòske li ap devlope rapid, jodi a ou leve, ou wè l gwosè yon bouton. Demen si Dye vle, ou leve, ou wè li, li gwosè yon bouchon kola. Aprè demen, ou leve, ou jwenn li. Donk sa fòk ou prete anpil atansyon. Lè sa w pale de timè maliy. Timè maliy lan, li gen yon kwasans rapid e se li menm ki tiye. Timè beniy lan, li gen yon kwasans ki lan, li menm li pa tiye. Donk, dans les deux cas, fòk ou gen avi, yon avi medikal. Sa vle di ale chèche wè yon medsen kèlke pa. Ok. Nan stad kansè yo, nou genyen 4 stad. Genyen timè inik e de petite taille. Jan m sot ap di nou an. Ou gen yon ti grenn bouton ki leve, li rete yon ti grenn bouton. Sa kapab rive li pase dèzane la. Donk sa se yon timè inik. Dezyèmman, nou genyen timè ki plis volumineuse ke yon lòt. Sa vle di li rete la. Tankou ou gen dwa yon moun gen yon kis nan fwon, li gen yon kis dèyè zòrèy li, kèlke pa dòt, li gen dwa gen, li ka gen nenpòt kote nan kò l. Donk, lè sa se dezyèm stad. Sa se yon timè ki plis volumineuse ke timè inik lan. Twazyèm stad la, se lòske timè lan li kòmanse anvayi tisi avwazinan yo. Lè m pale de tisi avwazinan yo, pa egzanp, ou genyen yon kansè di sen, donk kansè la li kòmanse ap mache pou l atake lòt selil avwazinan yo, lè tisi avwazinan, kò l kòmanse ap mache nan kò. Donk se lè sa nou pale de tisi avwazinan. Sa vle di l ap travèse de part et d'autre. Katriyèm stad lan, li pral pran se stad metastaz. Lè m di w stad metastaz, sa vle di nan stad final li. E genyen de chèchè ki ale pi lwen, ki avanse avèk yon senkyèm stad. Donk lè sa ou nan stad final. Nou konnen tout tretman kansè, donk se lamò. Donk depi li metastaze, donk lè sa ou rive nan dènye stad, pa gen otre chwa. Donk pou lakay timoun yo menm, kansè ki pi koni lakay timoun yo, nou genyen lesemi. Lesemi an nou pral konnen ki sa li ye. Lesemi an se kansè di san. Kansè di san, lè sa nou pral wè genyen yon to dakwasman globil blan. Globil blan nou konnen se li menm ki konstitye sistèm de defans kò a, se li menm ki la ki pou goumen kont ajan patojèn yo, donk se li menm ki defann kò a kont tout atraksyon li kapab genyen kont ajan patojèn yo. Dezyèm kansè nou jwenn pi souvan lakay timoun yo, se tumeur du système nerveux central. Sa nou konn tande ap di, ah, tèl moun gen yon tumeur nan tèt. Donk, sa rele tumeur du système nerveux central. E nou jwenn 24 pousan nan timoun ki genyen l. Pou lesemi an, nou jwenn anviwon 30 pousan timoun ki genyen l. Donk, lesemi an se menm nou jwenn plis lakay timoun yo. Twazyèm kansè a nou jwenn ki se sa k rele lenfom. Lenfom nan, ni lenfom, ni tumeur du système nerveux central, ni lesemi, nou jwenn, se 3 sa yo nou jwenn plis lakay timoun mwen de 15 an. Se 3 sa yo ki plis koni lakay timoun yo. Donk, kisa ki konn fè timoun yo genyen jan de maladi sa yo pou yo rive nan stad kansè? Donk, lè yon timoun gen antesedan chimyoterapi, lè nou pale de antesedan, sa vle di timoun sa, li te sibi yon tretman pa chimyoterapi deja. Ki lè yo fè tretman sa pou ou? Pa egzanp, si timoun sa te genyen kansè, yon kansè deja, e ke medsen an te pwopoze li pou yo fè yon tretman pa chimyoterapi pou li, paske stad tretman li, antibyoterapi, chimyoterapi. Donk, nan stad chimyoterapi a, donk yo pral brile selil kanserez yo. Donk, yon fwa ke w ap plede fè tretman sa a repetisyon, oubyen radyoterapi, radyoterapi a, se lè w al fè yon egzamen radyografi. Donk, a plizyè repriz, pandan menm seyans lan, medsen an oubyen pwofesyonèl lan k ap fè radyografi an pou ou a, reyon an emèt sou ou pandan plizyè fwa dans une même séance. Donk, reyon X sa yo, yo pa vrèman bon pou òganism ou. Si w al fè yon radyografi e ke ou te gentan kouche, yo gentan fè l pou yon fwa, si gen pou w refè ni ankò, donk vo mye w retounen nan yon lòt okazyon. Men pa refè li nan menm moman paske reyon X yo, yo gen des effets négatifs. Ond yo gen des effets négatifs sou òganism lan. Ankò, sa ki konn fè sa, exposition à de fortes doses de radiation ke nou di deja, la fumée de tabac, yon moun k ap fimen anpil, sa kapab vin rive li gen cancer du poumon, moun ki fimen anpil, nou konnen karbòn nan kote l pral chita, se nan poumon an. Answit, moun k ap travay nan izin yo, kote yo genyen gwo chalè, gwo lafimen k ap degaje nan izin sa yo. Donk la, se des expositions ki genyen dè efè nefas sou òganis lan. Ankò, lòt bagay ki kapab antesedan familyo. Sa vle di si ou te genyen fanmi w ki te genyen kansè, sa ka rive se ou menm ki genyen kansè, donk antesedan familyo yo konn bay li. Ankò, genyen anomali jenetik. Donk, anomali jenetik la, sa kapab rive poze o nivo de 22 zyèm pè de kwomozom. 22 pè de kwomozom. Swa ke yo rele li tou kwomozom Filadèlfi. Donk, konn gen yon anomali jenetik, la, li konn genyen kòm efè nefas kansè li vin pwodui alalong. Genyen de twoub jenetik, de twoub jenetik kòm dan sendwom de Down, manbràn de Franconi, donk tout sa yo se de koz de kansè yo ye. Kòm sentom e konplikasyon ki kapab prezante se mank de globil blan. Paske nou konnen ke sitou nan lesemi si genyen li se sistèm de defans lan ki an defayans paske globil blan yo ap ogmante, lè sa ou vin pa gen yon defans ki top, donk lè sa ou pral manke globil blan. Kòm konplikasyon ou vin gen yon sistèm de defans ki an defayans. Kòm dyagnostik sa medsen ka fè pou ou, donk se prelve yo pral prelve yon echantiyon de mwèl osez oubyen de san, donk pou yo kapab al analize l pou wè ki tip oubyen ki nonb de selil sangin ou genyen eksetera. Donk, sa ke nou kapab di w kòm prevansyon, se eseye evite fimen, eseye evite tabak lafimen yo ki pa bon pou poumon nou, evite sa. Evite twòp alkòl, evite yon seri de bagay ki genyen dè efè nefas pou sante nou. Li kapab pa kansè, li kapab yon lòt, men fè tout prevansyon pou kapab kenbe sante w tight. Donk kòm tretman pou kansè la, oubyen n ta ka di prevansyon, donk lè yon moun ou rive nan stad sa yo, se swa yo fè chimyoterapi pou ou, oubyen yo fè grèf pou ou. Donk, pa genyen lòt mwayen adekwa. Se te tout sa nou te pote pou ou, nou menm nan emisyon La Santé c'est la vie. Se te avèk ou Miss Delva Matachami. Pa bliye al abòne, like paj la, kòmante. Si ou gen yon kesyon, kite l pou nou anba live lan. Epi, n ap tann ou nan yon pwochen emisyon. À la prochaine!